p ap janm jwenn. Le tribunal. Huissier, voudrez-vous bien procéder à l'ouverture de l'audience de ce jour-ci? Le tribunal déclare l'ouverture d'audience du jour. Affaire du ministère public contre les nommés Sanfeyo Jolicoeur et ce dernier par certains. Honorable magistrat, l'affaire est retenue. Votre Honneur, Maître Dubois Félix, du barreau d'Haïti, demande acte de sa constitution conjointement avec Maître Tikonnen Sultan. Honorable magistrat, conformément à la loi régissant la matière, nous souhaiterions que l'acte nous soit octroyé pour assurer la défense de nos accusés ici présents, à savoir Samfeyo Jolicoeur et ce dernier par certains. Merci, honorable magistrat. Patwon m yo, silvouplè, m ta renmen di de mo, wi. Mais l'accusé doit attendre son tour. Question de respecter la procédure, magistrat. De toutes les façons, en tant que doyen président de l'audience de ce jour, je ne vais pas lui interdire ou défendre cette faculté purement divine. Sur ce, vous pouvez faire votre intervention, accusé, ou mèt pale. Depi maten m chita la mwen menm, anpil pawòl ap pale, m pa konn sa k ap di. Si m pa konn si m pou kouri, si m moute, si m chita, si m pa konn sa pou m fè. Nan tout moun yo ki lage lè mwen sèlman ki pa ki Ayisyen. Konprann? Paske m pa konnen kote m ye la menm. E m ta renmen konnen ki lè m ap jije mwen menm. Oh magistrat! Oh magistrat, le procès a déjà commencé! Men tann dat nou kòmanse la. L'accusé a raison, magistrat. Mon client a raison. Men tann dat nou kòmanse la. Il a raison, magistrat. Commencé, magistrat! Bon se vre wi mezanmi, si moun nou di n ap jije a, li pa rive konprann sa n ap di, ale wè pou l ta reponn nan lang n ap pale pou li ak sou do l la. Èske nan yon kondisyon parèy, nou ka pale de respè ak defans dwa moun pa bò isit? Se ak tout nanm nou, nou swete ke se jij ayisyen ki pou jije tout moun ki ta komèt yon zak ki gen rapò ak vyole lalwa sou bout tè sa. Se poutèt sa, nou dwe aji vit e byen pou pita pa pi tris. Nou se kreyòl, nou se Ayisyen, pitit Bondye lavi a.